tolalito, ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Jis fò menm reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Nou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniex. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mi sa telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, epi li di mari m nan vin konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. M rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun yo ap, timoun yo la ap mare m ap pran, rele moto kouri fè al avèk li, l al fè ladesant yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m de pye l anlè. M di, ah, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont vre, ou je w chèch anpil si w ta mete zago w la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa, ou pa t sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Epi kounye a m di Niki konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Li di, oh, epi li gen pou l vini, wi, bagay, li gen pou l vini. Sendomeng wi. Epi se vre, m di, epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, lagòtre nou pa tounen e la nou desann lakay mwen nou pa tou fè l desann e nou wè m li valè chanm mwen la, la ki vid ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi Niki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men mardi nan mardi manzè vin di m l ap vini rapid, li vin di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke l gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm ni, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te gen bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pantan, epi m pa jwenn misye kote m nan ye, kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. O! M di sa, Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm, li di, o, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. M te gen pil fanmi m ki sot Ayiti tout te desann la m tèlman sezi. M pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn ap di m, o mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini, m di non m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein, epi kounye a, men misye ap pwopoze manzè sa. Sa li, yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan, epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt, yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounye a yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l, Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l epi se yon e trafike l trafike. E Junior sot fè anndan kote w la la Widiana? Kounya la menm li di oh m pa konnen non se kouche m kouche omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. M te gen pil fanmi m ki sot Ayiti tou ki te desann la. M tèlman sezi, m pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, o mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou pap vini, m di non, m pap antre, di l ke. Epi kounye a m di Niki konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Niki di, o, epi li gen pou l vini wi, bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi se vre, m di, epi kòb mwen la nou desann, nou pa fè l desann la. Mwen menm wi, sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, l ap antre, nou pa tounen, e la nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann, e nou wè m li valè chanm mwen la, la ki vid, ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi Niki di ok, l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men la, men madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen li fè konfyans avèk madanm ni, li mwen li fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la. Mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa.